Salut tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi ak chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, pa ezite abone ansanm avèk chanèl la. Talè guys, banm fè ti ranje kamera a. Ok guys. Videyo jodi a se pou mwen eksplike nou èske bebe tete, èske l pa tete, èske l pran bibwon, kòman sa te ye pou mwen ansanm avèk bebe. Jan m te di nou ke m gon videyo pou m fè sou sa, but m gon ti tan, nou kapab wè ke m pa lakay mwen la, m nan lari. So m di, pandan ke m pa fè anyen la, poukisa m pa fè videyo an pou nou? Ok guys, m ap trese pwent cheve m paske se mwen ki penyen tèt mwen, m pa t gentan. M panse ke m ap pote videyo sa pou nou. Videyo kote m t ap penyen tèt mwen. M pa t gentan fin fè pwent yo paske m fè rasin yo, m di m a kite pwent yo. Si bebe ap kriye, m konnen tèt la penyen kanmenm. Nenpòt lè, m kapab trese pwent yo. Yeah guys. Lè m fè bebe, epi enfimyè yo te vini, yo t ap eseye mete bebe nan tete m. Nou konnen lè timoun nan fèt fò l tete chak 2 zè de tan. Lè yo mete l nan tete m, li eseye pran tete a, aprè sa, lèt mwen pa vini, anyen pa degoute nan bouch li, li vin lage tete a. Kounya, pandan tout tan m fè lopital la, enfimyè mete l nan tete, li pa vrèman vle tete. Kounya yo fè m pran yon ponp, yo ponpe lèt lan, yon ti kras, ti kras lèt. M di l ap sifi pou li, yo di wi, yo di m wi. Yo pran lèt lan, epi yo pote l ba li, paske lè sa a li te nan men yo, epi yo pote l ba li, yo di m li bwè l. Gen yon enfimyè ki menm di m li pa vrèman bwè l. Epi, toujou mete l nan tete m, li te mèt kòmsi ti zye l te kale, kou m mete l nan tete a, li dòmi. Gon jou, mwen menm, te premye pitit mwen, m pa t konnen si pou l manje chak 2 zèdtan. Kounye a, sa k vin pase, yo kite m nan chanm nan avè l, m ba l tete nan maten. Bizaman, lè sa l te ka gen yon 2 jou, m wè li tete. Tou piti, li tete, li tete. Epi m peze tete a jiskaske m wè ti lèt ap soti, m mete nan bouch li, peze li, fon ti tete. Jou sa m kontan, kounye a m ap di enfimyè m wè bebe tete, bagay sa yo. Kounye a, annapre, pandan rès jounen an, e te nan maten, pandan rès jounen an, met bebe nan tete, bebe pa vle tete. M kite l konsa, m pa ba l manje. Pandan nenpòt 6 a 10 è de tan, m pa ba l manje. Kounye a, lè pou yo voye m lakay mwen, m di ke m mete l nan tete a, li pa vle manje non. E fòk gen yon pedyat, yon dènye pedyat pou konsilte w, pou voye w lakay ou. Li di non, toutotan bebe a pa tete, ou poko ka al lakay ou. Kounye a, li fè m ap eseye ba l tete, epi l peze tete m pou l pran l. Li pa vle ouvè bouch li konsa. Li pa vle ouvè bouch li pou l pran tete a. E kòmsi li rete konsa. Epi l fèmen je l. Je l te mèt te kale, kou mete l nan tete a, l fèmen je l. Epi, kisa pedyat la fè? Pedyat la ban m yon ti boutèy lèt. M pa konn si m ap mete foto a pou nou. Yon ti boutèy lèt ki tou likid. Li di m, w ap ba li l 50 mililit. W ap ba li l an 3 fwa, men avan w ba li l, fò w ba l tete a anvan. Ti kras tete ou wè l pran an, se yon kolostwòm, m kwè l rele. Li enpòtan pou w ba li li, toujou bat pou peze l, fè l bwè ti tak, ti tak, ti tak, epi pou w ba li ti bibon likid la aprè. Men ba li chak 2 zèdtan. Kounye a, lè m rive lakay mwen, ansanm avèk bebe, yo te vin libere mwen aprè. Lè m rive lakay mwen, ansanm avèk bebe, m toujou ap ba l lèt yo te ban m lopital la, m toujou ap pase tete m nan bouch li. Kounye a, li vin rive yon kote, lè sa l vin kòmanse ap ri pou premye fwa. W ap ba l tete a, li mèt ap gade w, l ap gade w, kou w mete l nan tete a, dòmi pran l. San l pa menm tete, dòmi pran l. Si w ap eseye rantre tete a nan bouch li, li kite w rantre l epi kon w fin rantre l, li mòde w. Kon l fin mòde w epi l tonbe ri. L ap fè ti grenn souri konsa. Tonbe lè tete a fè ti souri konsa. E kòmsi l ap pase nan tete. Tete m menm vin ap anfle. Tete m vin tankou de sak blòk nan lestomak mwen, m pa konn sa pou m fè. Y ap di m men sa pou m pran, men sa pou m pran, pran bagay, pitit pa vle rale tete e lèt mwen menm ap vin plis nan lestomak mwen. Tout rèv mwen mwen menm se te pou m te bay pitit tete paske m renmen, m renmen lè manman ap bay timoun tete. M te toujou di depi m gen pitit mwen m ap ba l tete jous li pa kapab ankò. Lè sa a, m sonje lè m t ansent. Yo te mande m si m ap bay tete, m di wi. Yo te fè klas pou mwen pou m aprann bay timoun tete. Kounye a, dam sa, li te di m nenpòt pwoblèm m gen ansanm avèk tete m alètman a pitit la, pou m rele l. Kounye a, m rele dam nan. Dam nan di m pa gen pwoblèm, l ap vin lakay mwen pou l ede m. Nou wè isit Etazini, yo ede timoun, fanm ansent anpil. Sitou si se premye pitit ou. Y ap ede w anpil, anpil, anpil. Li deplase l vin lakay mwen. Li fè m eseye tout pozisyon. Gen yon pozisyon pou kenbe bebe a konsa. Gen yon pozisyon pou kenbe bebe a sou kote w konsa. Gen yon pozisyon pou kouche. Mezanmi, m pran tout pozisyon nou konnen genyen nan mond sa pou pitit tete. Pitit pa janm vle tete. Lèt ap monte nan lestomak mwen. Mwen enkonfòtab, m pa ka kouche. M pa ka kouche sou po, sou kan, m pa ka kouche sou vant, m pa ka kouche. Pitit pa janm vle tete. Men m toujou eseye ba li l. Bon, m tèlman konn eseye ba li l, m pa t konnen si lèt ki nan lestomak mwen pou m rale l jete. M still ap ba li l. Se lè yo di m konsa, fòk ou rale lèt la jete. Dam sa m di w ki te vin wè m nan, li te pote yon ponp manyèl pou mwen. Kounye a avèk ponp sa m ap ponpe tete an, jete lèt la. Ponpe l, jete lèt la. Ponpe l, jete lèt la. Pou m pran yon ti souf. Men, afòs ke w ap ponpe lèt ou, lèt la ap vini plis. Se kòmsi se yon ti bebe k ap tete w, li vin kòmsi fè lèt ou ap vini plis. Se tanzantan ponpe, epi li tèlman enkonfòtab. Lèt la, lèt, premye lèt ou gen avan w gen lèt blanch lan, se yon lèt ki koulè jòn. Lèt sa, lè l tonbe sou rad ou, guys, li pa gen bon sant ditou lè l rete sou rad ou, li pa gen bon sant, w ap swe. Lè w fèk vin akouche, ou vin sekrete plis dlo nan kò w. W ap swe, lèt sa ap bay move sant. Ou vrèman, vrèman enkonfòtab. Vrèman enkonfòtab. Bagay la ban m pwoblèm, m ap rele, m ap rele nan WIC, m ap rele tout kote pou yon moun ka ede m ansanm ak pitit la pou pitit tete. Tcheke ponp, m te bezwen tcheke yon ponp. Yon ponp elektrik. Rele tout lasent jounen, oh oh! Pitit pa janm vle tete. Se yon bon lè sou 17 jou, m p ap janm bliye jou sa. Men avan m di nou sa, nou wè lefè ke l pa vle tete, te bibwon m te konn ba li, pitit la pa janm vle dòmi byen. M sonje sou yon 5 jou konsa, pitit la pase yon jounen blanch, li pa janm dòmi. Lè sa, m te menm pè. M ap rele moun, m ap di moun konsa, men pitit la pa janm vle dòmi, pitit je pitit la nan je m, li pa vle dòmi. Yo di m se toutafè nòmal pou l konsa. Se paske se timoun, li p ap janm vle byen dòmi tou sa. Epi nan nwit menm se kriye nan nwit, kriye, kriye, kriye nan nwit, se souke. M ap fè yon kou, papa l ap fè yon kou, papa l fatige, papa l, e papa l, nou konnen m te fenk akouche, e papa l k ap fè tout bagay, papa, lè l wè papa wè m pa kapab malgre sa, li menm li sot travay. Papa wè m pa kapab, li menm li fatige, li wè m pa kapab, li fè yon kou ansanm avè m, aprè sa l ban mwen. Se kriye nan nwit, kriye, kriye san souf. Li pa ba w souf menm. W ap mal dòmi, tout nou tout ap mal dòmi nan kay la. Kounye a yon lè sou 17 jou, m pase tete a nan bouch li. Genlè e lè sa lè l rale tete a l jwenn sa l te bezwen an. Pitit la se. Mezanmi, jou sa m kontan. M rele tout moun ki t ap ede m yo, ki t ap di men sa pou m pran, men sa pou m fè. M rele dam ki te vin lakay lan, ki te vin ede m ansanm avè l la, m di bebe a tete. Mezanmi! Moun yo kontan wi. Fi a pote yon lòt ponp pou mwen. Li pote lòt bagay pou mwen. Oh! M kontan! Pitit la tete, pitit la tete. M kontan! Pwoblèm nan se pa t tete l pa t vle tete. Li pa jwenn ase lèt nan tete m. Li pa jwenn ase lèt. Anpil fwa paran yo fè timoun nan, yo di timoun nan pa vle tete epi yo jis bay vag. Timoun nan vin rete l pa janm tete. Pafwa se lèt la l pa jwenn, lè pou l tete a l ap tete. Fòk ou gen pasyans, anpil pasyans. Anpil pasyans. Se yon bagay ki pi difisil apre akouchman. Fòk gen anpil pasyans pou pran pasyans jous timoun sa a rive tete. M te pran anpil pasyans, anpil, malgre m enkonfòtab, malgre bagay la, lèt la ap fè m gen move sant, lè w ap ponpe l, l ap sal kò w, e m pa ka benyen souvan. M apèn akouche, m pa ka nan dlo, lage kò m nan dlo. Nou konprann mwen? M te gen anpil, anpil pasyans jiskaske pitit la rive tete. Li arive tete. Lè m te konn ponpe lèt la, m mete l nan bibon, pafwa li pran, pafwa l pa twò bagay. Epi m pa t vrèman konn ponpe l. On fwa konsa m te ka ba li l paske m pa t konnen si lèt ki nan tete m nan pa bon fò m jete l. Li fè twòp tan nan tete m. Epi mwen menm m ap ba li l epi m vin pa vle ba li l ankò, m te bay vag. Lè pitit sa tete sou 17 jou, m p ap janm bliye 17 jou sa. Lavi m vin fasil, guys, lavi m vin fasil. Li vin fasil nan sans lè pitit la tete l dòmi pi byen. Li pa fè degoutan nan nwit. Nou konn kòman m te konn fè? M te konn ba l tete lajounen sèlman epi m ba l bibon nan nwit. Li still ap kriye nan nwit. Still ap kriye, kriye, kriye. Kounye a kisa m fè? M vin kanpe sou bibon an nèt. M kanpe sou bibon an nèt, m ba l tete sèlman lajounen kou nan nwit. Pitit la dòmi byen. Ou wè lè swa li nik leve. Kote l leve m tande l ap bat kò l la, m kouri met tete a nan bouch li. M pa menm kenbe l nan men m nan pandan l tou kouche a. Lè sa l ka gen, li te gentan atake yon mwa. Paske m vin ba l tete nèt lè l gen 1 mwa, 1 mwa edmi. Epi m nik ba l tete a pandan l kouche a. M nik fon ti mete l sou kan, epi m mete yon bagay dèyè do l epi m ba l tete a. Kote l fin tete a l redòmi. Pa gen afè pa byen dòmi ankò. Tout moun nan kay la, mwen menm, mari m, bebe, nou tout nou byen dòmi, pa gen pase mizè pou nou ankò. Nou byen, byen dòmi, guys. M santi se te yon delivrans pou mwen lè pitit sa tete. E te yon delivrans, se sa m te toujou vle, pitit la tete. M te kontan anpil. Epi, vin rive nan moman m vin ap ba l, m ba l manje. Pou ki rezon m ba l manje? Lefè ke m te kite, lefè ke m te kite tete a, m te kite bibon an, m ba l tete sèlman, li vin tou dezabitye a bibon. Li pa bezwen bibon ditou. Sa vle di, tout lè l pa t vle tete, m te konn ba l bibon, se tòt, tòt, tòt. Tout lè m te konn ba l tete ak bibon lèswa, li te toujou konn pran bibon. Depi lè m vin kanpe l sou bibon an, paske m wè l pa vle dòmi nan nwit lan, m ba l tete sèlman, pitit pa vle pran bibon ankò. Tout sa m fè pitit pou pitit pran bibon, pitit pa vle pran bibon. M pran lèt mwen, m rale l, mete l nan bibon pou m wè si se pwoblèm bibon l gen oubyen si se pwoblèm lèt. Poutan e pwoblèm bibon pitit gen, li pa vle l. M mèt mete dlo nan bibon, m eseye ba li, li pa vle. Tout sa w mete nan bibon w ba li, li pa vle rale l. Sa te vin koz tou li pa vle pran sousou. Sousou menm, li te kite sa depi lopital. Li pa t nan sousou menm. Li pa vle rale bibon an. Kounye a, kisa m fè? M te genyen pou m al regle aktivite mwen. Kisa m fè? Nan jou a, m rele tout moun, m di, èske m ka bay bebe manje tèl lè, tèl lè? Yo di m wi. Lè sa bebe gen 2 mwa. 2 mwa. 2 mwa 22 jou konsa. Yo di m wi. Kisa m fè? M ale. M sonje m pral nan aktivite m nan demen, nan jodi m achte yon jèbè pou li. Nan jodi, m achte jèbè, m achte yon pay sereyal diri yo pou li. Epi m eseye l a jèbè a. M wè l manje jèbè a. Kounye a, kisa m fè? E nan demen si Dye ve, m ale, epi m kite l nan men papa l pou papa l ba li lèt ansanm avèk jèbè. Lèt la m konnen l pa vle pran. M toujou fè konsa. On kou l bwè lèt la, on kou l pa vle bwè lèt la. On kou l bwè l, on kou l pa vle rale l. Lè m vini m jwenn li pay. M di non. M di non, se ba l jèbè. Kounye a m kòmanse ba l jèbè. M ba l jèbè pandan 2, 3 jou. Li pa, gen moun ki di m jèbè a pa twò bon paske l konsève nan bagay, piga m ba l jèbè. Kounye a kisa m fè? Premye fwa, m ba li kawòt. M eseye l a on, non, a kisa m te eseye l premye fwa? M sonje m te achte yon ti jèbè pòm pou li. Premye fwa m achte jèbè. Aprè sa, m eseye achte yon ti jèbè kawòt pou li, m wè l manje l. Menm si kawòt lan, bagay natirèl, m wè l manje l. Kounye a, premye ti manje m te fè pou li, m fè yon kawòt. Lè m ap ba l kawòt la, m wè l ap fè degoutan, m pa ba li l ankò. M fè pòm. M pran pòm nan, m kale l, m lave l, m kale l, m achte veso l apa pou li. Tout veso l apa, kiyè, chodyè apa. M kale l, m rache l piti piti, m mete l bouyi nan yon ti tak dlo. Aprè sa, m pran l, m mete l nan blenndè, m mete, m fè lèt. Ti dlo pòm nan, m vide lèt ladan, m bwase l, epi m vide l nan pòm nan, m blennde l, epi m ba li. Li manje l, li renmen l. M fè konsa pou li pou pòm. Aprè sa, lè l vin gen 3 mwa, mwen eseye l ansanm avèk patat. Yon patat jòn, m ap mete foto a pou nou. Yon patat jòn ki dous, dous, dous. M eseye l ansanm avèk patat la. M pran patat la, m bouyi l, m rache l piti, m bouyi l, m bouyi l, m mete lèt epi li manje l byen, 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 byen. Aprè sa, m melanje patat ansanm avèk kawòt. M wè l manje yo. Kounye a m ba li manje, depi m pa la li manje, depi m la li tete. Depi m pa la li manje, depi m la li tete. Kounye a, li la, m kapab di w li lage, menm si m poko ba l gwo manje, se toujou manje sa yo m di nou an m ba li. Patat la ansanm avèk pòm nan. M ba li, m wè l manje. M poko achte farin tankou Nourisol, bagay sa yo m poko ba li yo. M sèlman ba l sa ki se ti bagay dous. M poko ba l manje sèl. M bezwen eseye l. Fò m di nou ke bebe kounye a li demwazèl. Videyo ke bebe te piti kote m akouche yo, videyo sa m kwè m poste yo lè m gen bebe gen on mwa, 2 mwa, ok. E kounya m ap fè videyo nan tan reyèl. Sa vle di videyo m poste dènyèman la, nou wè bebe demwazèl lan, videyo sa yo nan tan reyèl, ok. Yo nan tan reyèl. Bebe kounya, bebe, m pa konnen si lè m poste videyo a si l ap gentan gen 4 mwa oubyen si l p ap gentan gen 4 mwa, men bebe demwazèl, bebe pral gen 4 mwa. Ok guys. Bebe pral gen 4 mwa, wi, li kapab manje. M te kòmanse ba l manje sou 2 mwa edmi. Apre sa, m fè on kanpe, m wè pou m wè m pa t vle ba l manje ankò, m wè pou m wè si l a pran bibon, l pa vle pran bibon. Kounye a m vin pa gen lechwa. Pafwa, ou pa gen lechwa, fò w bay timoun nan manje. M oblije ba li manje nèt ale sou 3 mwa yo, ok? Sou 3 mwa, l manje ti manje sa yo. Sèlman manje sa yo m ba li. Si toutfwa m ba l on lòt manje, m ap fè nou konnen. Men pou le moman, se sèlman manje sa yo m ba li, de manje sa yo m ba li. M pa ba li lòt manje. M panse ke m prale Miami, m pa konnen si, m tande ke mache a fèmen, mache ayisyen yo. Si l pa fèmen, m ap achte nourison la pou li. Pou m ka ba li nourison. Guys, m te fè on kanpe videyo a. Paske m ap fè videyo a, mesye a parèt. Malgre l wè boul tèt li pa. Pafwa ou fè efò pou pa filme moun, but moun nan pote tèt li vini nan kamera. Li wè w ap fè videyo, li gade kamera plizyè repriz, li wè boul tèt li dèyè m. Defwa l vin kanpe rete dèyè m nan kanpe regle tout afè l malgre l wè boul tèt li a. Kounye a m oblije kanpe kamera. Videyo a, m oblije kanpe l. But m menm bliye kote m te ye. M menm bliye kote m te ye wi. Ya, m di nou, m t ap di nou bebe pral gen 4 mwa, videyo a fèt. Kounye a videyo yo fèt a tan reyèl. Ok? Li fè, yo fèt a tan reyèl. Ok, guys? M pa ka ri non. Yeah, guys. Ok, alò se tout sa yo ke m te pase pou bebe tete. Se tout sa yo, men byen ke tete a, bay tete se yon bagay ki difisil, ok? Piga nou jije yon manman k pa deside bay tete. Piga nou jije tou yon manman ki deside bay tete. Tete a, li difisil. Li se yon bagay ki pi difisil apre akouchman. Tankou mwen menm. Bebe te chire m apouyèt li paske l soti atè a men konsa. Donk kè koud mwen. Imajine w pou w ap eseye chita pou w ap bay timoun tete pandan ke w gon doulè konsa. Lèt sa lè l tonbe sou ou jan m di nou an l pa santi bon. Epi w ap sekrete anpil dlo lè w fin akouche. Ou konprann mwen? Epi lè w chita twòp, tankou lè m te vin deside bay tete sèlman an, do m ap fè m mal, senti m ap fè m mal. Anpil fwa m te vle bay vag. M te di m p ap bay tete. Mari m nan ap di bon kounye a w te vle tete ou pa vle, kounye a w pral kanpe. M di woy m pa kapab paske kò m ap fè m mal, men kòman, men kòman. Men m te kenbe, m te kenbe, m te kenbe. Bondye te fè m kenbe jiskaske m arive vin konfòtab. M vin gen mwens doulè anba, epi m vin abitye plis a bay tete a. M vin abitye plis ansanm. M wè m ap pale pi fò paske medam yo ap pale fò. Gen de moun kote m nan y ap pale fò. Ya, m vin abitye a bay tete a, epi li vin pran nan yon pozisyon ke kote m pa bezwen leve chita nan nwit. M tou ret kouche bò kote l la pou l tete. Li vin sanse aleje tach lan pou mwen. Ok guys, alò se pa jije, m te jije yon dam m te wè ansanm avèk yon marasa, de marasa epi, m pa konn si pou m di yon marasa oubyen de marasa. Epi m te wè l t ap ba yo bibon lèt. M di, ou pa ba yo tete? Li di m konsa, oh m gen de pitit konsa m pral ba yo rale tèt, rale lèt nan lestomak mwen. Konsa l te reponn. Jan l te reponn nan, m te yon ti jan. Kòman m ta di sa, m te yon ti jan gade sa mal, nan sans m di, oh, jan lèt manman pi bon epi pou yon manman e konsa l reponn bagay. Epoutan, li te mal reponn sèt, but li te ka reponn yon jan kòmsi pou l fè m konprann ke li di te bay tete se pa yon bagay ki fasil, sitou lè w gen yon sèl alevwa pou w gen de. Men jan l te reponn mwen se kòmsi li sanse di m li pa gen kò pou l bay yon timoun tete, ok. Aprè sa m te jwenn yon fi m di, dam sa gen de pitit, jan l pale a, oh l p ap bay timoun tete, jan lèt manman bon, m te kòmsi mal pran sa. Kounye a si yon manman pa deside bay pitit li tete, sa pa pwoblèm pou mwen, ok. Li deside bay l tete, m pa gen pou m jije manman sa, li fè bagay ki bon pou sante li, ki fè l santi l ap byen, e konsa pitit la ap byen tou. Byen ke lèt manman gen anpil benefis, men gen moun ki pa kapab bay tete a. Gen moun ki pa gen pasyans pou sa, gen moun ki pa kapab. Ok guys. Alò se konsa tout bagay te pase pou mwen guys. Alò m fè ti videyo sa pou m kapab montre, eksplike nou Videyo sa p ap twò long, m pa konnen si n ap byen tande m paske gen de medam bò kote m nan k ap plede. Yo vin chita bò kote m nan pandan ke yo wè m ap pale. So, m espere ke nou te konprann videyo a, guys. M ap di nou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, bay videyo a yon like, kòmante l, pataje l pou chanèl lan kapab grandi, ok guys. M ap di nou a trè byento, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!